se chanpyona a ki sere, ki gen nivo. Paske zòn nò a, se yon zòn ki vrèman, vrèman gen nivo. Epi tou Baltimore fè nou ditò paske se sèl ekip nou pèdi devan. E nou pèdi, e nou pran tikè ale retou. E jiska sèt prezant minit, m poko ka jwenn, antanke teknisyen, m poko ka jwenn resèt lan. Sa vle di pou m bat Baltimore, pou m bat Coach Enzo. Sa vle di se l ap fè di bon travay. Fò nou aksepte di sa, louwe travay li. Men jiska sèt prezant minit w ap wè ke malgre li ban m tikè ale retou, e nou gen 7, li gen 7. E gen 0, nou gen 0. Sa vle di ke se Racing ki te genyen 0 kounye a ki vin genyen plis 2. Sa vle di pi gwo danje a se Racing li ye. Sa vle di kounye a ap gen 2 final. Nou espere ke mesye sa yo, semèn k ap, dimanch k ap vini la pou yo ka fè nil epi nou menm nou bat ASC. Nou fini avèk dimanch. Dimanch w ap resevwa ASC. Wi, n ap resevwa ASC. Chanpyona poko fini. Chanpyona se kounye a. Paske se yon twazyèm gòl m pa t vle pran. Swa m te fè yon grenn gòl pou m te devan Baltimore, oubyen li te rete konsa. Sa vle di akoz de 0-0 a, e nou konnen kòman Racing se yon ekip ki redoutab pou Baltimore, se pa yon ekip ki janm fasil pou Baltimore. Sa vle di li pral vin goumen la. Men m espere ke se pa bat li vin bat Baltimore la. Si li bat Baltimore, sa vle di l oblije se Racing ki pase. Sa vle di. Mwen t ap gade nan match lan, e sitou nan fen match foutbòl lan, ou te genyen posiblite swa pou te make, e kòman w eksplike sa? Dezyèm mitan an se ekip, se sèl skore m pa skore epi sa k fè m di m pa ka, m pa genyen dezyèm mitan an. Paske m te vin fè opere dè chanjman taktik. Paske sa k pase? M te, nan 2 match ke m te pèdi yo, m te tire leson. M te pran de leson ke m te vin fè, m te vin avèk yon sòt de, yon chanjman de taktik. Paske ekip m te jwe fas a Racing, e pa li m jwe avè l, paske te gen yon pil titilè ki te anwo ban fas a Racing. E pa Loulou ki pa t jwe tou akoz yon blesi. Kounye a m oblije rekondwi l la. Sa vle di ke dezyèm mitan an, akoz de chanjman yo, epi tou jwè yo nan antam kòmansman match la, mesye yo pa rantre nan jwèt lan. Vin fè ke m konsede 2 gòl bètman, epi premye gòl la ki gen enfraksyon sou li, paske gen yon je ladan l la, misye twouve l anba kan, paske se pa bagay m renmen fè, sa vle di plenyen pou gòl, pou sesi, pou sela, paske mwen menm m plis kwè nan travay. Men la, jan balon an ye, si lòt jwè ki te resevwa rebon an fè gòl la, pa gen pwoblèm. Men jwè a choute epi lòt nèg la twouve l anba kan li sèl li, HD nan pa leve drapo, sa vle di sa vin fè ke li pote m prejidis, paske pèdi 1 0 la jiska sèt prezant m t ap gen plis 1. Bon, e se al prepare ASC a epi remèt nou o travay. Se sa. Ebyen, a ki mesaj w ap kite moun Wanament la pandan w sou Mode Info 509? Bon, mesaj la toujou klè, pou jèn ekip. Dayè, mwen se pa pou m boure travay mwen. Dayè se yon eksplwa nou fè avè yo. Se yon jèn, mwen menm tou se yon jèn coach. E se premye eksperyans mwen epi m gentan, se pa, nou gentan rive nan nivo sa paske gen anpil ekip ki te la nan chanpyona ki ta renmen la. Nou menm nou jwe pleyòf jiska sèt prezant minit. Se dènye jounen k ap detèmine ki ekip k ap pase. Sa vle di se pa yon chanpyona yon moun ka blame okenn moun ladan. Tout moun pèdi. Sa vle di sa pèdi pwen deyò, li pèdi anndan, sa pèdi deyò, sa pèdi anndan. Sa vle di kounye a nou oblije tann, nou oblije tann, jan m di w sa, e dènye jounen yo, sipòtè yo. Se toujou stil kounye a vin sipòte ekip la paske l ap resevwa ASC. ASC li pa, ASC pa ka fè anyen. Sa vle di. Ou pa ka di sa monchè. Non, ASC pa ka kalifye. ASC pa ka kalifye nan jan. Ah bon, w ap pale an tèm de kalifikasyon. Wi, wi, paske si bat. Men l ka met sab nan may moulen nou. 8 pwen l ap ye. Kèlkeswa ekip sa yo ki fè, ki genyen, ki gen nil, sa vle di l ap sijè a kalifikasyon. Ok. Sa vle di si gen yon ekip ki an reta nan zòn nan, an tèm de ekip ki pa ka gen okenn chans ki kalifye menm se ASC. Paske ASC pa ka kalifye avèk 8 pwen. Paske pa ka genyen, pa gen ekip k ap gen 8 pwen ankò, apa de, sa vle di kenpòt nil ki gen la, se Racing k ap pase. Sa vle di antre bat Baltimore avèk Racing nan. Si Racing bat, l ap pase ak 11 pwen. Sa vle di ASC pral vin lakay nou. Se pa di nou di konsa ke yo menm yo pap motive nou paske nou te bat yo. E menm sa ou wè ki nan pase anba Baltimore, ASC pase tou. ASC sa vle di twazyèm kal pou sezon nou te bat li nan presezon, men nou sot bat li 2 fwa tou. Sa vle di n ap ede pou nou pran 3 kal la tou menm jan Baltimore fè l pou nou. Paske chanpyona se konsa l ye, fò nou enb. Anpil imilite pase pa gen tire pwen, pa gen voye, pa gen di, pa gen joure. Ou pèdi, al lakay ou. Ou genyen tou, ou al lakay ou. Ou konprann sa m di w la, se sa l ye. Mèsi coach. Se mwen menm pou di mèsi pou bèl travay w ap fè a.